konnen sa w fè avè m an, m pa t renmen l non. Oh oh! M te prepare kou sa pou yo menm wi. M te prepare menm. Sa m pa t kontan non. Sa m fè pou li? Ou wè m ap viv? Kite m jwi viv. M ap viv pou viv. M p ap viv pou moun. Epi e pou byen wi, aprè. Epi li renmen l vre wi. Aprè a lè nèg yo parèt li wè m chita m ap pale avèk moun. Epi m konnen w pa konn jwe ti nèg sa. Waw. Ou wè depi m ap pale de li, ou wè mwen li anfas mwen. Mwen menm depi sou lè m gentan wè sa yon vagabon. Vagabon? Waw. Kijan w ye? Se yon nonm ou konnen konn Jerry bò isi a? Oh, e bò isi a rete? Wi, bò isi a. Ah, ok. Oh, Jerry. M te bezwen, m te bezwen. Men an pasan, ou tou ap pase bò isi a, yon patnè misye pa ni gwo ni mens. M ka wè tou, m pa konnen si se konsa yo ye, m pa. M renmen lè moun yo macho konsa wi. Anyen sa w bezwen? Ou wè depi w ap chache bo, ou p ap jwenn bo. Depi w ka pran moun serye? Ni moun serye, ni moun ki vin sou rans lan, l ap bay menm pawòl la sista. M fouye men m pou yon grenn fini. Antouka sista, e ou menm m wè k ap fè ti granmoun. Non, e pa ti granmoun, sèm, fò m tann. Fò w tann kisa? Fò w tann kisa? Se sa k fè papa m ap pale. Ou wè gon bagay papa m ap fè tou? Fò m gen pou m pale sa lakay lan. Papa m ap pede pale tankou lè l ap pale w li pi renmen w pase m. Non, e pa pi renmen, men sa l ap fè, sa w ap fè yo, l pa renmen l. Ok, pa gen pwoblèm. Pa renmen, pa gen pwoblèm. Wi, pandan m ap di w sa pitit mwen, m ap vini. Manman. Ou alèz, ou alèz. Si se te ou, ou t ap kontan. Ou e tou lè w pa lwa nan nèg, ou kontan manman. Kounya la, l va enpeche w fè nèg. W ap mal pou pale avèk nèg ou. E ou menm k ap fè granmoun. Kite m jwi lavi m cheri doudou. Non, jou pou. An pasan, e bò isi a w rete? Wi, bò isi a m rete. M apèn avè yon mwa, yon mwa nan 2 mwa paske ok bagay. Fèk vini? Wi. A kote w abite la menm? M rete bò kote Tony. Gen depi dat. Nan ki eta w ye la menm? Bon, ou konnen lè m vini bò isi a m pa t nan travay, se moun sa yo ki t ap pran m, kòmsi m te lakay yo. M ka fè sèvis pou yo, konsa. Bay yo, m ap travay, m ap bese kote pou dòmi. Mwen bay ak tout. Men, m ka ede w nan sans sa wi. M pa konnen, nenpòt lè m ap vin ansanm avè w. An pasan, kijan w rele? Mwen p ap di sa. Mwen menm se Viven. Bon, m pa konnen, ou pa ban m nimewo, m pa konnen wè nimewo. Men m ka ba w nimewo telefòn mwen, w a rele m. Ban m mete nimewo zanmi m nan pou ou, ou mete zanmi w w a rele m. Ban m nimewo telefòn nan. Mèsi. Non an se kisa? Viven. Ah, dakò. Ok, men yon lòt fwa, kòman w di? Sara. Sara, yon lòt fwa sa. Ann pale, wi. Antouka, jou fèt mwen an, m p ap ba w manti, sa frè m fè a, pou m tounen sou li ankò, li pa fè m byen ditou. Paske jou sa, sa m konnen m te prepare aprè fèt sa t ta pral genyen, m p ap ba w manti, l demanbre m demanbre. Bon, menm frè m ki gason poko menm. Li poko mennen moun nan. Te fèt li te ye, tout moun te ka. Menm lè m te gen 10 gason, m t ap mennen toule 10 nan fèt la. M t ap mennen tout. Antouka, pitit an mwen, afè manman m ap vini sa, m p ap ba w manti. Si se mwen, li pa t menm bezwen vini menm. Bon, e kontan li kontan. Kontan pou kisa? Kontan pou kisa? Twòp je pral fikse sou mwen. Men lè m anvi. Se li m pase toutalè a menm. Ou se di tout pòpyè je w ap pran bal wi. Wi, men nan lanmè m pa benyen, bon lanmè a pa pridan. Mwen tèlman renmen lanmè depi lè mwen te Ayiti, depi lè m vin isit m poko janm benyen. Nan pisin pou n ale. Li t ap bon. Li t ap bon. Ey, kote se w ap di sa? Bèl moman tou pale ansanm avèk papa m. Enben, m pale. Paske chalè sa nou pap ka sipòte. Pandan nan pisin, lanmè a pa bon. Pa menm ki bò yo rete non mesye menm. Pwoblèm li ye. Mande de moun kout. Kòman nou ye? Sa fè de mariaj la. N ap fè repetisyon? Wow. Mèsi. Medam yo bèl mesye. Kòman n ap menaje ansanm avè m? Nou menm wotè tou. Vin pale, vin pale, vin pale, vin pale. Vin pale, sa ki non rele cheri? Manman! Kouman se mwen m konnen menm la. Si m mande w kòman w rele sa pa anyen cheri. Ebyen m sou tab mwen ye wap patine m konsa. Kòman sa? Wap fè m tounen vre. Rele M pa ka bay non. Poukisa sa fè sa? Ban m non. Men an pasan li oubyen e nan zòn nan w abite? Ou konnen m pa sou mwen menm non oh. Mesye sa menm oh oh. Depi lè m wè w la cheri m. Vin pase, vin pase. Konnen m m ba ou? Ou konnen. Non, paske si m ap pale avè w, m konn sa m bezwen. Ah, sa w genyen cheri? Pale avè m. Pale, pale. Gade. Poukisa n ap fè stipid konsa? Men man sa bèl pwen si. Anpil, si yo bèl. Ah, men, yo pa fè sa yo vle, men mwen menm, m la jiskobou. M poze, m te byen bezwen w menm. M ta byen bezwen. Ou konnen byen menm, m bezwen yon travay menm. Ki jan de travay ou bezwen? Nenpòt travay menm, paske m poze, kite mwen kite mwen travay menm ak bon kalite kay la. An pasan menm, kòman moun sa bouyi avè w te? Bon, ou konnen, men sèye byen sèlman, m te ap dòmi w ap manje men, se sa. Paske gen lè konn ou pa gen yon bagay. Men sa w konn w ap fè. Si w bezwen travay, se vini ak. Bon kisa, ou pa konn moun yo ri konsa? M wè blage y ap blage. M wè bezwen moun kounye w menm w ap kriye. Enben e sans yo vini sou nou an wi madanm. E sans yo vini an. Kounye a m oblije m pran l tankou yon plezi. Franchman tèlman m. Pou mwen, m wè youn ap vin pou m ba E repetisyon, pa tande repetisyon yo t ap fè? Sa youn di e li lòt la ap di tou. Mwen menm zafè m pa okipe yo, m just ri yo m fini. E ri m ri yo. M bay CV men. Men vin avèk CV a pou mwen. Pa fè CV pou mwen non. Ebyen ok. E si m ap vin lò, m bay non. Mwen ki ba yo te menm non, fò m vin lakay ou non. Non, nenpòt lè, pa konnen. Mèt lè yo kite w sòti wi. Ah bon, bon ede m matant mwen lakay monchè. Epi m yo fin fè travay pa m. Fè la m pran pa m. On lòt talè konsa, wa tcheke mwen. Bon, si m ba w tou konnen, si m antre tou lekòl, k ap fè travay mwen. Pa pase w an demi se w ap ret tou. Sa va ale? Bèl ti fanm sa yo menm, fò nou pran yo wi menn. Oh, medam yo sa wawa. Anpil, yo sanble de sè wi frè. Sanble de sè menm. Ah, gen sa kout la, sanble avè w wi. Anpil menm, yo menm. Bèl kout tou wi. Anpil. Men sa bèl menm. Wi, anpil. Ah, men ann gade si nou gen yon lòt de grenn non frè. Yeah. Paske, yeah, paske dènyèman ou pa te la, e lè peyi a pati. Ou konprann? E sa ki antre yon blese m nan sitiyasyon, men, alò di sa ta byen pase. Men mwen menm, m pa t la avèk aksyon. E m te sòti, m pa t la, m jwenn tout, anpil moun la, vin la, m jwenn mizik. Men bagay la, mwen menm m wè w ap pale yon jan tankou m wè w ap, tankou w ap tranble, kisa w fè? M wè w kòmsi m wè m tèlman m wè w tris. M tris paske sa ki pase yo li vrèman fwase m. Ou konn sa m di w la? E lè m vin la m jwenn Rosie, m pa konnen yon nèg la papa. Kisa? Kara. Epi tou sa k pi dwòl la, nan mitan yon valè moun. Ki lòt? Rete, rete, rete. Kibò, kibò? Sa vle di lakay mwen an la oubyen? La, la, nèg la chita la, e l chita la li menm. M pa konnen, oh, m pa bezwen di w. Men kot Rosie a menm? M pa konnen papa. Gad ki moun la. Se twò bo. Kòman w ye menm? Epa m pa janm wè w, paske m pa vin lakay ou a, m pa janm wè w nan lari depi aprè fèt la. Ou pa gen telefòn mwen? M ba w Ou pa t anvi wè? Men telefòn mwen. M pa tèlman renmen rele pale nan telefòn souvan, m pito wè a. Wè, m pap ba w manti, si m gen yon bagay pou m di w, e dayè mwen pi gran, gen bagay m pa janm fè nan travay, m pa janm gen fanm, ou ka di ou pa respekte medam yo, m fè de yo. Ou konprann? Kòm yo di dlo ki poze li bouyi fèt, palan de sa, li pa janm ban m yon okenn vye bagay nan kay la. Men, Non, men li sa menm, li sanble sa. Rosie m wè li ou pi renmen, malgre m wè ou pa ka jere li, men m pa konnen. E si se ka la pou kite. Non, se pa sa k enterese m. Ou konnen mizik. N ap fè Rive nan fèt la. Wi, espera moun sa ou fè nan fèt la avèk ti gason an. Non, m te plis rete deyò epi tou m pa t nan fèt la menm. Mwen kraze men, medam yo alèz menm, medam yo fè m desen menm. Yo men, nou pa janm kwaze fanm yo ankò men. Tonnè boule men. Ah monchè. Ey, ou wè medam yo alèz fò yo desen menm. Monchè, m pa konn sa si yo sèw y ap si yo pa sèw. Yo men, medam yo bèl. Anpil, yo pa banm manti. Wè, wè mwen menm, jan m motive a, m pa kapab pa manje non menm. Medam yo sou sa pou nou fè. Men m ap manje fè. M pa baw manti, m ap manje. E mwen, genlè fout jis menm. Paske lè m vin konpare Lolo avèk Melissa se de moun ki nèt diferan. Men sa vle di Melissa li menm li ti jan gwo si wap swiv Melissa se cheve natirèl li. Lolo menm se pran pòz limenna mete alonj èske kap Eben nan limenna l la tou l gen dwa echwe. Nèg yo kou y ap bay deyò a li pa mennen nèg lakay la pou ta di w pou di oubyen li di papa yon nèg li genyen. Se jis ou wè l wè avèk nèg. Konsa li menm se bagay mwen m pa ladan. Mwen m pa ladan. Sa m ap fè a, m ap kite l fè yon sipriz pou ou. Epi tou, kòm se fete ou t ap fete, ou pa t menm wè m menm, menm sou mwen ou pa t rete menm. E pa vre, sista. E pa vre. Pitit, ou konnen tout bagay nèt, se ou k pou ap regle sa, e ou k pou ap regle sa, ou konprann? Kote ou pral la menm? Se yon bagay m ap regle dèyè anba. Ale la. Oh, tout kesyon sa. Men non, paske mwen menm se bagay m pral regle, petèt m te ka akonpanye w. Men si w prale, ann ale. Mwen m pa bezwen di w ki kote m prale. Ok, nou prale? E ou menm, kote w pral la? On liberal ou ye? Se m pa konn pou ou, men mwen m ap manje frè. Medam yo bèl menm. E yo gra menm. Mezanmi frè. Gade, gade vyann sou de medam epi tou n ap vale sèch menm. Tonnè kraze m ye. Non, m anlè kòmanse m reve lolo. Ah ah. M p ap manje sèch non mwen. Ah wi. Gen twòp vyann. Yo di w ap manje sèch. E mwen. Nou p ap manje sèch. Bon, kòm madanm mwen gen pou l rantre. Oh papa, manman m gen pou l rantre? Wi, manman m gen pou l rantre, ou pa konn sa vle di. Oh, bon m pale avè l tout tan. Ah non monchè, gen bagay ki rete an sekrè mwen avèk mwen a madanm mwen. Non, non, non. Epi m ap byen kontan tou. Bon, paske m konnen yo toujou di sa, pitit fi e pitit papa l ye. Mwen menm lè manman m vini. E li menm k ap ka jere sitiyasyon sa. E li menm tou, lè l vini, e lè sa tou m pral pran desizyon. M p ap ka viv nan sitiyasyon. Men èske w ka ban m yon ti feedback ki jan de moun mennaj Lolo a ye? M pa konnen, e wè m wè l ap koke l avèk nèg la, m pa konnen. Epi tou. Koke? Oh oh! Melissa kouche nan kabann li, epi li menm l ap koke l avèk nèg la. Wè sa k pase la, ou fè tout chè de poul gade, ou fè chè de poul. M pa sonnen, papa, m pa ka nan bagay sa. Alò, ilèvre ke se pa mwen k ap ret avè l, men e pa ou menm, men li ta sipoze tann lè l, Men li. Men se kote sa ou rive a pa yon kote ki twò lwen pou mwen. Non. Apre sa madanm sa rete menm. Konnen madanm. Ou se fè bèl nèg yo atè a. Hein? Ayayay. Doum sa m potko konnen. Li timoun pa imajine w bon mwen menm ki pi gran m pa fè l pou sa m pa mennen yon fanm nan kay la. Pale wi, ki lè fè la? Ki fè 10 è 16 la. M pa tolere sa la. Ou konprann? Jere bagay yo. M dakò. Epi tou, menm si w ap tolere l, met granmoun sou l pa. Gen bagay m pa renmen. Wi Black se ou menm ki gason kay la, lè m pa la ou sipoze Poukisa tou lè w la tou, poukisa tou lè w la tou ou pa fè sa ou fè a tou pa? M regrèt m pat la nan fèt la. Monchè m pat ka la, m pat ka vini. Donk m pat ka vini. Men si m te la, bon si m te la tou sa pa t ka fèt tou. Sa pa t ka fèt. Antouka jere sa. E lè manman vini la pran desizyon nan bagay sa. Bon, sa vle di madanm mwen gen pou l rantre pa lontan. Men se yon sipriz li t ap ye men antouka m mete w alèz. Men kilè l ap vini apa ou? Ah, sa rete ant mwen avè l monchè. Ok, pa gen pwoblèm. Nou va regle. Wi, pase mwen menm, e sa m vin fè nan mond lan, e frape fanm, manje fanm, ou konprann? Mwen pou sa m la. Pa pale, se poze w. Ou wè lè m pran m peze devan mouda l. Tankou si yo, gade bagay k ap di, gade bagay k ap di. Ou konnen, nèg yo tèlman pa serye deyò a, ou pa ka serye avè yo tou. Ayayay! Ou k ap mennen m kote a oubyen mwen menm k ap mennen w? Mwen menm k ap mennen w. Ah non, jan m wè w prese sa la, e ou k ap mennen m. Oh, ou konnen tèlman bay pawòl la bon nan kò m, m oblije. Kounye a, kòman w jere nèg sa yo Misty? Kòman w ye la? N a gentan pale sou sa wi sista. Non. Non, ti pawòl sa bon, ti pati sa bon. M ap pran l la. Mwen enterese papa. Fòk ou tou ban mwen ti pati sa. Di m non. M pa t ka tou ba ou. Sa ki te pale sou sa yo? Non, m pa fè. Èske se ekip w ap fè oubyen fim? M pa fè ekip. Genlè se fim nan m ap fè. K ap gen anpil afè a kouzen. Eh, w ap pran tou lè de, wi. Moun yo di a epi mwen aktris la, ou konn aktris la konn konbyen nan fim. M ap jere bagay yo. Gad! Wou, Jezi! Sèl sa m ka di w, piga yon bon jou tou, pandan w ap pase, epi w ta wè inosamman nèg gourou a, se li k mennaj mwen. Lè w p ap ka fè anyen, paske w pa t prezante m nèg ou. Fè m konprann, m pa menm. Sonje misye wi. Si wi. Anpil nou menm nou sonje misye. Menm ou Donald sonje tou. Ou ta di e nan fim nou ye la wi. Men sa bèl men, men sa bèl li dis men. A monchè, nou wè m di w la papa. Ok frè. A men mwen m pa prete non papa. A men mwen m di w papa. E toi aussi. Frè. Shit man. Sa jan m di w la. Kounya imajine w di w pa ka gen nèg epi ou di m ou pa gen yon sèl. Ebyen, bon ou pa menm montre m kiyès ki mennaj ou a menm. Alò. M ap montre w li pa lontan. Mwen tou m poko konn si se pa nan menm relijyon avè w m ap antre. Pitit, relijyon sa tèlman bon, m santi m byen ladan l. E vre? Oh, waw. Ou pa entegre m? Non, m p ap ka entegre w. Lè bagay yo pase mal, pou m pa peye pot kase. Epi pa e fò di li vin avèk e bagay moun tou paske si l ap soti lòt bò fò l vin avèk bagay moun, ou konprann? Kiyès bagay ou bezwen? Rad ou konnen ki bagay nou bezwen. Ah Blacky monchè, pou pou te pale An palan de sa papa, an palan de sa, kote w te ye jou fèt la? Ah monchè, Blacky m kòmanse bay pwoblèm. Non papa, poko ba w sèk, w ap sere m. Pa, ban m di w yon sèl vye gason w gen, ban m di w yon sèl vye gason w gen. Si w pa alèz avè l, ke si w pa alèz. Non, m ap fò nou alèz. Ou se kwa fè m? Si m di w sa, ou pwomèt m ou pa kite m konn sa vre? Monchè, m gon ti mennaj. Men sanble se kote m pran, men se ou menm. Kijan relasyon an ye avèk. Oh, papa, bon, m p ap ba w manti. M pa, ou mete w alèz. M prefere fè avèk. Oh, papa, bon, m p ap ba w manti. M pa, ou mete w alèz, mete m alèz. Ah, pou moman sa yo la, tout sa m te konn fè yo, m ba yo vag. Ou konprann sa m di w? M pa nan vi vagabon ankò. Ti mennaj la, m trè renmen l, m trè tolere l. M vle fè yon vi serye ansanm avè l. Ou konprann? Men nou renmen kanmenm. Wi, nou renmen. Men se Melissa li menm. M pa konnen, m pa konnen si anba chal li ye, tou senpleman m ap swiv li, ou konprann? Sèlman rèn Lozi a k ap bay pwoblèm. Ah, pa pale m de limena sa, m pa.